Atche mesye, lè m ap reflechi mesye. Entènèt sa ba yon pakèt moun espas wi mesye. Wi se sa, ebyen se sa menm. Men èske w te konnen gen yon bann ti jèn m wè k ap fè yon seri de bagay sou entènèt lan? Se pa paske sa y ap fè a serye pase sa non. Men nèg sa yo, yo pa janm gen kran pou yo kanpe pou yo di yo fyè paske yo se Ayisyen. Men ou konnen sèlman pou rezon sa yo ta sipoze menm mouri epi yo leve yo remouri ankò. Sa k fè w di sa? Men wi, paske se Ayiti se yonn nan inik peyi sou latè ki gen plas pou parese, pou moun ki pa kanpe sou fè anyen ki difisil. Paske m pral di w yon bagay ki byen, imajine w nan plizyè peyi nan mond lan, depi w pa travay se menm jan ou tande yo di labib di depi w pap travay, depi parese, parese pa manje, ou pa bay parese manje. Men an Ayiti depi nèg la an Ayiti, Yo jwenn manje fasil. Malgre sa nèg la pa janm fyè pou l di l se Ayisyen. O okontrè nèg la fè pati de moun k ap denigre peyi Dayiti pandan ke l ap di ke Ayiti se yon pò, se yon peyi pòv, Ayiti se yon peyi sesi, peyi sela. Pandansetan l pa gen yon kapasite pou l fè, pou l kapab fè yon dekantasyon ant yon peyi ki pòv avèk yon peyi ki apovri. Ayiti pa yon peyi ki pòv, se yon peyi ki apovri. Ou konprann? Nèg sa yo pa gen yon kapasite, moun sa yo pa gen yon kapasite pou yo fè dekantasyon antre pòv ansanm avèk apovri. Ay di nèg sa yo frè m, yo tèlman kòmsi yon jan, mwen m pa pral fè pèsonalite, ou konprann, paske yon moun fè sa w ka fè, men franchman men gen yon seri de nèg kòmsi jou yo ta kanpe anfas mwen pou yo ta di oh men sesi sela m ye, m ap di e vre epi m tou deplase. Monchè, m ap di w sa byen menn, jan lespri w ye se konsa w panse. Bon, Depi nèg la te deja pòv nan lespri, li te deja pa t gen anpil bagay, se konsa l ap toujou wè tout bagay devan l. Ya, an reyalite, se sa w di a se klè wi menn. Paske lespri a se li menm ki wè kò ou sipòte tèt ou, men se tèt ou k ap mennen kò ou. Egzakteman.